Èske nou wè videyo sa jan l ye? Nou wè? M pral montre nou yon istwa. Fout sekrè limenna TikTok deyò. Men. M al la, m al nan videyo. Lè m rive nan videyo, m pase l. L ap mache. Lè m rive la, guys, m pral montre nou yon koze. Ou fè, ou kontinye l. Tout bagay yo, men tout bagay pou travay videyo. Men tout la. M ap eseye travay youn pou nou, pou nou wè. Nou wè jan figi m te ye? Nou pral wè yon bagay, men. Men, gade yon zen. Men m tounen yon ti komik, wi. Gade yon koze. Men, kounya la pou yo pa twò ti komik pou pèp la pa wè yo, ou konn sa yo fè? Yo desann li, yo vin fè l natirèl. Men, yo mete l a mwatye kounya, men gen moun ki ka pi bèl ke mwen la. E pa pitit ou yo di nou an. Men, kounya la, lè yo pa vle sa, yo pran yon lòt. Yo pran yon lòt. Men, gade. Men m tounen ti komik m konn ap gad nan feyton yo. Pou moun pa konprann afè yo, pa ekri m m ap bay zen. Se zen filtè m ap jere la. Èske nou wè m ap jere zen moun ki pa gen filtè? Yo desann li. Moun TikTok nou wè k bèl epi nou di nou menm nou pa bèl yo men ti app y ap use la y al travay pa mezanmi. Men, gade jan m vin sanble yon ti komik men. Oh my God. Èske m te tout ti komik sa? Sa se montre m montre nou filtè a. Poutan lè yo fin mete l konsa, y al la ankò. Yo met ton bote ankò. Y ajoute yon lòt bote. Men, mezanmi, men. Guys, gad on koze. Men. Pè moun pou ou. Nou telechaje ti app nou. Kòmsi la Christoo bèl ou pa bèl konsa, vòlè. M deja bèl fanm. M deja bèl fanm. Se sa k fè m pi bèl. Men gon pil limena guys epi yo pa pi bèl pase nou vre. Se nan ti app sa al pase video yo. Yo pase video nan app la. Men ni pou foto yo tou wi. Gen seri de moun k ap penyen kliyan. Men pa ti foto a. Lè w penyen kliyan. Kò moun nan griji griji epi figi moun nan swa. Oh! Mezanmi medam banm nou fè kò nou swa tou. Men y al nan foto a la. Bon bagay foto sa m pa renmen l menm le jou m t al penyen ka yon moun.